Pou pastè Raphaël Mathieu, peyi Dayiti rive nan yon faz kote pèp la pa konnen sou ki moun pou li konte pou ede l soti nan mizè, chomaj ak ensekirite li ye la. Li mande pou tout moun mobilize pandan semèn sa pou fòse Premye Minis Ariel Henry demisyone. Premye semèn mwa out sa a dwe yon semèn de mobilizasyon jeneral nan peyi a e nou mande Ariel Henry pou l vide lè lieux, pou kite pouvwa, rache manyòk li bay tè a blanch, pou ke tout sektè nan lavi nasyonal la, pou nou met tèt nou ansanm, pou ke nou gen yon gouvèneman konsansyèl, ki pou genyen yon konsèy deta k ap gen 10 moun ladan. Yon lòt bò, Raphaël Mathieu kwè se neglijans otorite yo nan Leta ki koz pwoblèm gaz la poko ka rezoud. Daprè li, pèp la dwe leve kanpe nan tout 10 depatman yo. Kòman w konprann ke pou yon gwoup moun ap souse yon pèp konsa epi pèp la rete tankou zonbi? Mwen mande popilasyon ayisyèn nan pou revòlte pou di non, li pa posib. Ki pèp dan lemonn ki t ap aksepte pou yon galon gaz vann 300 dola? Alò gen gaz nan tout ponp yo. Popilasyon ayisyèn, nou pa zonbi, m mande nou pou nou revòlte e pou nou pran lari, tout pèp la, onivo tout 10 depatman. Paske se pa posib. Nou poko mouri pou nèg ap souse nou konsa. Mesye, pa gen moun k ap viv nan peyi ankò non. Tout moun nan yon mizè enfènal wi. Pi lwen, Pastè Mathieu fè konnen si pa gen yon tèt ansanm pou rezoud pwoblèm yo nan peyi a, pi ta ka pi tris. Erly Milien, depi Kap Ayisyen, Scoop FM.